Mèsi anpil, zanmi m nan. Ay, jan m renmen jwe avè w, sè. Sèlman fò gen kè. Fò gen kè. Kòman pa gen kè a? M renmen jwe avè w anpil, wi. Si w wè ou ta m jwe avèk ti blan, se Ey, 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 men pòt la ap ouvè, men pòt la ap ouvè. Konpè. Woy, Azèl, manti. M mouri jodi a. Woy! Ou wè bagay yo? Èske ou wè bagay yo? M konn renmen jòf byen. M konn renmen jòf. Se pa jòf ou te renmen? Sa k gen? Ou wè nan kisa w mete nèg la? Wi, Bègòm cheri, se pa sa w panse a non cheri. Wi. Mesye, fanm sa yo, kraze. Kisa m pral ede w la? Ou fout mete nèg nan yon sitiyasyon difisil w ap di m ede w? Wi. Gad ou vouzan, madanm. Bègòm cheri, leve non. Wi, Bondye. Cheri. Wi, Bondye, avoka. Epa w ret kanpe. Pa pale avè m, madanm. A misye gen la. Wi, Paga, Paga, ede m silvouplè, Paga. Se tèt fè mal la ki pran Bègòm la. Epi nou pa kite la. Se pete fil la ki pran misye la. An mennen kay doktè Pit. Kisa w di la menm? Doktè Pit. Ki yan doktè Pit la? Pit son doktè li ye menm. E bon veterinè w konnen Pit ye? A se sa li gen nan zòn nan monchè. Ki ba nèg la pa kabrit li pa kochon men li ka Pit menm. Poul nèg la. Monchè, monchè.